Hello, hello, kouman nou ye? Se Manman Matis ki tounen jodi a pou yon lòt ti videyo. Pou moun ki nouvo sou chanèl la, chanèl la rele Manman Matis e nou pale de afè migrasyon, sitou migrasyon pou Ayisyen ki vle kite peyi yo oubyen ki sot nan yon lòt peyi ki vle vin etabli Ozetazini, oubyen moun ki deja la e ap tann sitiyasyon yo chanje. Pou moun ki nouvo sou chanèl la, pa bliye anvan nou kite videyo a, pataje videyo a ak lòt zanmi. Si n poko abone, abone a chanèl la, epi peze bouton notifikasyon an pou n pa rate okenn nan videyo k ap vin yo. Jodi a nou pral pale de yon bòn nouvèl, se yon pwogram ki te la sou Obama, men Trump te kanpe avè li. Ki pwogram li ye? Se pwogram reyinifikasyon familyal. Pwogram sa retounen pou sitwayen 2 peyi, ki se Ayiti avèk Kiba. Kisa l ye? Se ke yon moun k ap tann rezidans li, li pa oblije tann li lakay li, nan peyi li, yo ka vini bò isi a, epi tann sitiyasyon yo chanje. Lè m pale de sitiyasyon an, tann yo gen rezidans lan. Lè yo vin gen rezidans lan, lè sa yo ap ka aplike pou papye pou y al travay. DHS vini avèk desizyon sa depi 9 jen ki sot pase a. Li di sitwayen kiben avèk ayisyen, fanmi yo te aplike pou yo pou rezidans, men ki kalite moun ki ka aplike pou yo, se moun ki rezidan oubyen moun ki sitizen. Donk moun sa yo ka aplike pou yon fanmi yo ki Ayiti e moun sa yo ki te deja gen yon dosye, men fò moun sa yo pa t gen yon lòt dosye ki deja t ap tann yo. Se sèlman dosye sa yo te genyen ki te an atant. Lè sa, moun ki aplike pou yo a gen pou fè yon demand e DHS gen pou reponn yo pou di yo si yo aksepte demand yo a. Lè sa, y ap ekri yo epi yo menm y a gen pou fè swivi pou fanmi yo a ki Ayiti oubyen Kiba ka vini nan peyi Etazini vin tann rezidans yo. Pou Kiben yo, pwogram nan pral kòmanse pandan peryòd ete a, epi pou Ayisyen, y ap fè l pou otonn nan. DHS di li pral ekri fanmi moun yo estime ki elijib pou fè pati de pwogram sa a e apre yo fin ekri yo, yo pral kòmanse demach yo. Lè DHS fin ekri yo, fanmi yo menm pral kapab aplike pou moun sa yo genyen ki t ap tann nan peyi Dayiti oubyen Kiba. Pou Kiben yo, ki kondisyon yo mande? Yo mande pou moun ki aplike pou fanmi yo, se yon sitwayen ameriken, sa vle di natiralize ameriken, epi gen rezidans, fò yo apwouve fòm I-130. Epi fò fanmi sa a pa t deja gen yon lòt viza, epi moun sa a ta dwe gen yon envitasyon nan men NVC pou yo ka fè pati de pwogram sa a. Pou Ayisyen yo, fò moun ki aplike pou li a natiralize ameriken, fò li oubyen fò li rezidan nan peyi a, fò moun sa a ki y ap aplike pou li a, fò yo apwouve fòm I-130 a depi avan 18 desanm 2014, fò moun nan pa t deja gen lòt viza, epi fò envitasyon an soti nan men NVC. Pwogram sa te kòmanse pou Kiben yo depi ane 2007, e te kòmanse pou Ayisyen yo depi ane 2014, men gouvènman Trump lan te vin kanpe sou li e li te egzije pou moun ki yon fanmi fè yon demach pou li pou afè rezidans te dwe rete tann rezidans lan nan peyi yo. Yo di yo kòmanse avèk pwogram sa paske gen kriz imanitè epi yo kwè nan ede moun pou chanje lavi yo pou yo vin gon pi bon demen. Moun ki elijib yo, yo pral rele yo pou yo al pase yon antrevi nan anbasad Etazini ki nan peyi kote y ap viv la. E se moun ki deja gen yon aplikasyon e yo poko reponn yo ki pral elijib pou pwogram sa. M panse se yon bòn nouvèl paske gen anpil moun ki t ap tann lontan e yo pa ka vini paske yo poko gen otorizasyon, yo poko gen papye ki pèmèt yo, yon viza ki pèmèt yo kite peyi y ap viv la epi vini bò isi a. Pou moun ki nouvo sou chanèl la, pa bliye anvan nou ale, pataje, like, kòmante, abone a chanèl la e sitou peze bouton notifikasyon an pou n pa rate okenn nan videyo nou ki pral vini. Se te Manman Matis, a la pwochèn. Bye bye.